M pa ba okenn moun dwa di m bèl. M pa bay moun dwa sa. Pa di m bèl kouzen. Bon mwen, miwa m nan men m, m ap gade. Ok, pa sa k rive m. Ok. Bò lakay mwen ap anmède m, anmède m pou lèd, pou lèd. Sitou pou gwosè bouch mwen. Yo anmède m, anmède m. Yo te menm ban m yon vye non kreyòl pou vye bouch la. Misye annik wè m, li di, La boca del burrico. Men kòm dabitid, lè yon moun anmède m, m al chèche manman m, se gwo zen. Gwo zen. Sa di manman w toujou nan altèkasyon a moun sou katye a. Tout tan manman m nan altèkasyon. Paske y ap fawouche w. Y ap fawouche m pou lèd. Mesye, wè sa Bondye fè. Kounye a kouzen, lè misye di m la boca del burrico, moun ki pale espanyòl ka konprann. Kisa m fè? M al chèche manman m. Jou a manman m blaze m kouzen. Kòman l blaze w? Kòman w eksplike l? Lè manman m rive, manman m di, tout an ap anmède l, mwen m pa ka nan pale anpil. Si m t ap fè pitit mwen konsa, e konsa m t ap fè l. M di, oh! Sa di manman w pa aksepte w kèlkepa. Kouzen. Manman w pa fyè de ou. Li pa fyè. Li pa fyè de bote a. Si se yon panye pitit yo met devan manman m. Ou te ladan l, li pa t ap chwazi w. L ap vire m, li pran yon lòt. Kite sa, kite sa, kite sa la, kite sa la, kite sa la. M santi sa. Depi lè sa a, m di wè kèsyon lèd lan, mwen diskite l. Sa se yon lit w ap mennen pou kò w. Se yon lit m ap mennen pou kò m. Menm jan m ap mennen batay nèg Jemi an, m di se yon lit m ap mennen pou kò m. Ok, ok. Paske lèd la, manman m fè tankou se mwen k koupab, li inosan. Pa konsekan, kiyès ki fè m, se li k fè m, men l retire kò l nan dosye a.